M ap di bonswa avèk tout moun k ap gade videyo sa a. Non pa m se J-Beatz, nou ka wè sa, m nan estidyo, m ap travay dizyèm anivèsè J-Beatz lan, ki sipoze sòti lòt ane. Mesaj sa se pou Guy Wewe. Guy Wewe se patnè pa m ou ye, bwòdè pa m. M apresye moun ou ye a e sa w ap fè nan medya, nan mizik ayisyèn nan. Men, ou te gon bagay ou te di lòt jou ke m pa t renmen. Ou t ap pale de Wendy. M panse ke Wendy ta sipoze jwenn plis respè nan opinyon pa m. Ou konprann? Paske misye soti lwen pou l rive kote l ye a. E m panse ke si yon moun pa tande Wendy, se kòmsi yon moun gen dwa pa tande Wendy paske w pa tande rap kreyòl. Men m panse Wendy crossover nan konpa deja. E youn nan pi gwo mizik ki mache pou mwen, se Oh My God, se avèk Wendy ke m te fè l. Ok. E m panse ke se premye, se sèl single ke m te lage ki te fè 1 milyon streams rapid. Bon, m sipoze resevwa plak Spotify pa m nan avèk Wendy, m voye pou li tou. 1 milyon streams nan Spotify. Ok, so, se a respekte. Ok, Oh My God, sa m ka di, tout moun tande Oh My God, tout laj, tout timoun piti, tout granmoun, 50, 60 an ap tande Oh My God, y ap danse Oh My God. So, m panse ke Wendy crossover, ok, nan konpa. Si se konpa ki te fè w pa fin ba l respè a, si se kòmsi paske l pa nan konpa. Bon, m dekouvri Wendy an 2010. M t ap travay yon albòm, nouvo, premye albòm mwen. Epi m ap tcheke anmwey.com, epi m jwenn yon piti k ap rap. Epi anmwey konekte m avèk Wendy, bon m ka di w nou te tou konekte. So Wendy se ti frè m li ye. Ou konprann sa m di w la? Menm moman misye moute sou One World, misye fè yon premye mizik ansanm avè m. Nan menm albòm nan, misye rap sou Mwen Anvi Viv tou. Nan menm albòm nan, misye ede m yon lòt mizik tou. Konprann? Misye menm ekri lyrics pou m rap nan youn nan mizik mwen yo. So, Wendy rekòde a One World ki te premye an 2010 ke m te sòti, premye albòm mwen an 2011. Misye rekòde l nan yon twalèt, sa vle di misye soti lwen pou l rive kote l ye a la kounye a. E pa gen moun ki te vle jwe Wendy, sitou medya. Ok? Yon sèl bagay m t ap di frè m, frè pa m, m te jis fè videyo sa a pou m jis fè w konnen ke Wendy crossover e m panse ke nou ta sipoze konsidere misye kòm yon Jay-Z nan market nou an. Ok? So, thank you, m pa gen okenn pwoblèm ansanm avè w, respekte, one love, e tout fanatik Wendy yo, chinwa, you know, kenbe fèm. Alright, thank you.